Bonjou, bonswa entènèt. Non pa mwen se Dave. Nou la pou n kapab enfòme w de tout sa k ap pase nan lemond antye. Ou menm ki fèk rejwenn chanèl la, n ap mande w abòne. Ou menm k ap swiv nou sou Facebook, sou YouTube e sou Instagram, ou kapab abòne pou kapab jwenn plis enfòmasyon. Nou p ap fè pawòl anpil, nou ret kwè tout moun anfòm anba gras Bondye, ke nou ap antre nan sa ki gen pou wè nan peyi Dayiti. Manifestasyon yo p ap kanpe atravè opozisyon an, yo toujou ap manifeste pou mande depa pwezidan repiblik la ki se mesye Jovenel Moïse. Men kesyon ke n ap poze tèt nou, ki konsekans sa ka pote pou peyi nou? Ki konsekans sa ka pote pou jenès ayisyèn nan? Eben, yo kontinye ap manifeste pou mande depa prezidan e prezidan gen yon sèl desizyon, se 7 fevriye 2022. Eben, nou genyen e anpil moun ki ap panse, ki pa janm met nan tèt yo kisa sa ka pote. Anpil jèn ki lage yo nan fè kòb avèk peyi a. Anpil ki nan lari a, se 1000 goud yo ke y ap defann. Se lajan ke y ap defann. Paske peyi a se yon peyi biznis ke li ye. Se yon peyi biznis ke li ye. Men nou pa janm panse si l ap pote yon echèk sou fanmi nou, si l ap pote yon echèk sou timoun, pitit nou ki ap grandi. Hein? Si sa pral pote yon sikatris pou yo, yo menm jenès la k ap vini an. Eben nou genyen jenès sa li menm ki se Jovenel Moïse Jean Charles, nou konnen se yon senatè li te ye, li te fè pati chanm sena a. Eben nèg sa se li menm ki pi gwo pwoblèm nan peyi a, manifestan yo ap boule kawotchou, boule machin. Eben prezidan Moïse, Jovenel Moïse li menm ki gon sèl desizyon, e jan l kanpe a la, èske l ap fè pas la bay prezidan Martelly? E malgre li menm, e prezidan Moïse Jean Charles li menm ki toujou ap manifeste pou l kapab jwenn posiblite pa l pou l vin pran yon ti bagay nan manmèl bèf la. Nou konnen se yon manmèl bèf li ye, se yon manmèl bèf tout moun anvi pran yon gòje lèt. Men pa bliye mesye, gòje lèt la nou dwe pran l nan bon kondisyon. Ou menm ki t ap swiv nou, abòne epi pataje sou Facebook, j'aime. Nou ap retwouve w ankò pou yon lòt videyo. I love you, te quiero, je t'aime.